Wè. Frè m ak sè m yo, bonswa. Kòman nou ye? Mwen salye nou o non du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Yon gwo kokenn bonswa si se kounye a ou pral tande l ansanm avèk nou. Yon gwo kokenn bonjou si se aprè ou tande l nan maten. Bonswa, bonjou entènot nou yo, bonjou zanmi Facebook nou yo, bonjou zanmi TikTok nou yo, bonjou zanmi Instagram nou yo, bonjou zanmi tout chanèl YouTube, tout medya anliy YouTube yo, e tout medya anliy Facebook tou, mwen di nou tout yon gwo kokenn bonswa e bonjou, sa depan de lè ou pral tande li. Aprè midi an mwen vini la, mwen vin fon ti chita pale ansanm avèk nou konsènan nevèn Notre-Dame de Guadalupe ke pawas Sent Aleksann ki dirije pa kire fondatè Pè Joseph François René a tout ekip legliz lan, mwen salye nou nan non yo. Nevèn nan ap kòmanse 3 desanm. Chak jou 3 zè. Sa vle di ke ou menm k ap vin nan nevèn, ou la pou vini depi midi, inè, dezè, dezè edmi, depi 3 zè pou nou kapab kòmanse bonè, pou nou fini bonè paske lè a chanje. Chak jou 3 zè, nevèn nan ap kòmanse le 3 desanm, l ap pran fen le 11 desanm, epi le 12 desanm, se ap fèt la. Fèt la se 12 desanm. Men pa bliye avan nou antre nan fèt la, avan nou nan fen an, le 10 desanm se ap vèy de nwi nevèn nan. Se ap douzyèm vèy de nwi nan legliz lan. Alò nou fè vèy de nwi chak 12 nan mwa a. Men lefè ke mwa desanm nan tonbe e 12 desanm fèt sen an, nou pa fè vèy de nwi le 12, nou fè l nan okazyon vèy de nwi nevèn nan ki ap 10 desanm nan legliz lan. E pa bliye vèy de nwi sa, nou toujou kenbe menm rityèl la pou tout pèleren pèlerèn yo ki di ke yo renmen l, se tou de blan n ap genyen vèy de nwi nan legliz la jou k ap 10 desanm anndan pawas Sent Aleksann ki dirije pa kire fondatè Pè Joseph François René. Vèy de nwi an se 10 desanm, tou de blan, byen si ke wi, tout pèleren, pèlerèn yo envite, tout zanmi pitit Notre-Dame de Guadalupe, Notre-Dame de Guadalupe pitit Manman Mari yo envite, tout manm Facebook ki se kretyen katolik, tout fidèl ki abitye patisipe nan posesyon nan lè ap fè nevèn pou sen, ebyen nou tout envite nan gwo kokenn nevèn sa a, e nan gwo kokenn vèy de nwi sa a k ap fèt 10 desanm lan a 8 è di swa vèy de nwi an, vèy de nwi nevèn nan. Epi nou pwofite envite w toujou nan mès sonalèl yo. N ap gen 3 mès, youn nevè, youn midi, youn nevè, youn onzè, epi youn senkè. Pa bliye, jan m te di l lan, n ap gen yon ti kolasyon antre nou a midi 30. Tousuit, pèleren yo, pèleren yo oubyen zanmi yo, oubyen pitit manman Mari yo, pitit Gwadloup yo fin manje bwè ansanm avè nou, n ap tou moute nan, n al rasanble nou nan pawas Sen Lwi, Wa de Frans, tijou anfas Sojèd la, pi wo Natcom nan, pi ba Digicel.